Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Se chanèl pa w la, Remèd Fèy Natirèl e Plis ki antre lakay ou. Jodi a nou pote yon resèt pou ou ki vrèman efikas. Nou pral aprann ou nan videyo sa kòman ou kapab prepare resèt ou pou kapab blanchi dan w. Tè kòm moun ki fimen anpil, sigarèt, tabak, moun ki fimen anpil, e le pli souvan, li gen tandans pou chanje koulè dan w. Moun ki bwè kafe souvan, e lè w konsome pwodui sa yo gen tandans chanje koulè dan w. Moun ki bwè te souvan tou, moun ki bwè diven souvan tou, e sa w wè m sot site la yo, le pli souvan lè w pran yo, konsome yo souvan, yo gen tandans modifye koulè dan w. E pafwa konn fè w pèdi koulè dan w te genyen avan. Ebyen, resèt sa, li ka fè w retwouve koulè dan w te genyen avan. Ebyen, e jis avan ke nou ba w resèt la, nou vle di mèsi a chak moun ki toujou pran tan yo pou yo gade videyo a. Mèsi a chak moun ki toujou pran tan yo pou yo abòne a, ki abòne ak chanèl la. Mèsi a chak moun ki toujou pataje videyo nou yo. E mèsi a ou menm ki toujou gade videyo nou yo men w poko abòne. Fè sa kounye a. Fè sa kounye a, abòne ak chanèl la. E sèl mwayen, sèl fason w kapab sipòte nou menm, se lè w pataje, lè w abòne, lè w kite yon kòmantè. Se fason sa w kapab ede nou pou nou kapab grandi e pou nou kapab pote nouvote pou ou chak jou. Paske n ap travay pou ou, ok? E premye resèt ke n ap gen bezwen, e w ap gen bezwen yon kiyè bikabonat, yon grenn sitwon, epi kòlgat. Ebyen, kòman, nou pral montre w kòman ou kapab prepare resèt la. W ap bezwen yon resipyan. Resipyan sa, w ap pran kiyè bikabonat la, ou vide ladan l. Epi, lè w vide kiyè bikabonat la ladan l, epi ou mete pat la ladan l. Apre sa, ou prije sitwon an. Epi lè fini, ou bwase ni bikabonat la, ni sitwon an, ni pat la, ou fè yo fè yon sèl. Epi lè w fini, epi ou mete l nan yon bwòs dan, epi ou bwose dan w ansanm avè l. Waw! L ap ba w alèn ou, e w ap santi alèn ou vin fre. Answit, lè w gade nan miwa, w ap di, waw! Waw! Paske li vrèman, vrèman bon. Pa gen manti nan sa, ok? E lòt resèt ke n ap pote pou ou, sonje se 3 resèt, nou gentan ba w youn. Lòt resèt la, w ap jis bezwen yon ti poud safran, epi w ap bezwen yon ti lwil kokoye. Lwil kokoye a, si toutfwa ou pa ta vle al achte l nan famasi, men kòman w kapab prepare l lakay ou. W ap jis graje kokoye a oubyen w blende kokoye a, epi w pran paswa w, ou prije l, epi w pran lèt la, ou mete l sou dife, li bouyi jiskaske li vin transfòme an lwil. Ebyen, se lwil sa a, w ap mete l nan yon ti resipyan, epi w pran ti poud safran, kiyè safran, epi w bwase l. Epi l vin ba w yon pat. Pat sa a, w ap mete l nan bwòs dan w, epi w bwose ansanm avèk li. Ebyen, depi w fin bwose ansanm avèk li, apre sa, al gade nan miwa. W ap sezi wè kòman w ap repran koulè dan ke w te genyen avan. Ok? E answit, yon lòt resèt ke nou pral ba ou. Li menm ki pi efikas, pi efikas nan tout resèt nou yo. Se yon resèt, sitou timoun an pwovens, timoun an pwovens, e yo souvan itilize li. Kisa li? Resèt sa, li trè fasil, se chabon dife. Ebyen, chabon dife a, w ap pran yon ti moso twal blan, ou kraze yon ti moso chabon ladan l. Lè w fin kraze l, epi w pase l nan dlo, tranpe nan dlo a, epi w pran moso twal la, tout chabon an ki anndan l lan, ou foubi dan l, ou foubi dan l. Lè w fin foubi dan w, gade nan miwa. M pa kache di w, resèt sa, resèt sa tèlman bon, ou pral pataje l mezi nan gwoup ou ye. E pataje l sou WhatsApp a yon zanmi, ok? Ou konnen ki gen pwoblèm e ki fimen anpil sitou, epi dan l chanje koulè. E si toutfwa ou pa ta vle e mete l nan twal la, men kijan ou kapab prepare l ankò pou bwose dan w, ou kapab kraze chabon an epi w fè l fè poud. Epi poud sa, ou bwase l nan pat ke w konn itilize lakay ou a, epi ou mete l sou bwòs dan epi ou bwose dan w ansanm avè l. Li vrèman bon, li vrèman efikas, pa gen manti nan sa, ok? E. Jan m toujou di w, se remèd fèy natirèl e plis ki t ap sèvi w. E nou di w mèsi paske w t ap gade videyo a. Sonje pataje, kite yon kòmantè pou nou. Bye bye, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Mèsi, a la pwochèn.